Ou pa janm pale bagay sa, non, Joverlein. Joverlein, non, men m poko fini, m poko fini, monchè. Gen bagay nou pa pale de yo. Mwen m eksplike w, m pa oblije pale, m pa t oblije, m pa santi m te gen obligasyon pale de sa paske je suis vivant. C'est ça l'essentiel. Ils ont assassiné mon père. Fokis lan dwe rete sou sa. Lè Enstenktivman mwen jis akselere sou machin nan. Ajan sekirite m nan gentan devan, li gentan a 200 mèt de mwen, e ki toutafè lejitim, y ap tire sou nou. Se lè sa misye rele m, misye di m èske m anfòm, èske gen moun ki touche? M di misye non. Misye di èske gen yon lòt wout pou n rive nan anbasad amerikèn nan? Ann al vit. Lè m reyisi rive nan anbasad amerikèn, mwen rive, il est 4 heures du matin apeprè. Ok. Depi 4 è di maten an, nou mande azil. C'est ce que j'ai fait. M di, ekout, di nèg yo toutswit, mesye sekirite ki deyò yo, men kiyès mwen ye? Je suis le fils du président. Il vient de se faire assassiner. Mwen avèk fanmi m, nou tout gen viza ameriken de tout fason. Sepandan, mwen m mande azil. Paske li pa safe pou mwen, m pa ka soti la. Si m soti la, m ap mouri, man. Men sa k sot rive m. Ok. Pou n al vit, mwen fè de 4 è di maten à 2 heures de l'après-midi. L'ambassade américaine m'a jamais reçu. Mwen rete nan stasyonman eksteryè anbasad amerikèn. Yo pa janm resevwa m. M avèk yon timoun 3 zan. Jamè. Mwen gen yon paspò diplomatik ki ekri sou li Fils du président de la République. Ok. Donk, n ap pale de yon N ap pale de yon responsabilite diplomatik, n ap pale de 2 peyi alye la. Se pa Joverlein Moïse, sitwayen ayisyen, c'est le fils du président de la République qui vient se faire assassiner. Mwen rete devan anbasad la de 4 è di maten a 2 è de lapremidi. Mwen al a 2 è de lapremidi, lè ke m gen konfimasyon ke nou gen yon zanmi ki planifye vòl ki pou fè bèlmè m deplase, paske bèlmè m te blese nan yon avyon anbilans, e ke nou menm n ap kapab kite tou. E se lè sa a m pè. Pandan tout nwit lan m pa t janm pè. W ap pale de Martine Moïse. Egzakteman. E mwen menm se lè sa a m pè. Paske la a, mwen pase tèlman tan devan anbasad la ke tout moun konn kote m ye. E soti nan anbasad la ale nan èpòt la pou mwen se te trajè ki te pi difisil pou m te fè. Paske mwen konnen yo sot atake m, men premyèman, yo pa t menm konnen kote m ye, se yon chans yo pran. Ou konprann? Yo eseye jwenn itinerè mwen, men la, ils savent exactement où je suis. M kondwi machin mwen avèk tout ajan sekirite m, yon gwo kout chapo pou tout ajan sekirite m, mwen se grenn nèg, mwen te gen 16 ajan sekirite, tout t avè m. Tout t avè m. Mwen gen youn, m pap site non l, bon, m pap site non misye pou m pa deranje l talè, moun a konn kiyès li ye. Misye monte sou do machin mwen, l kouche avèk fizi l nan men l, li di si pou yo pran w, y ap pran m avan. Pou m soti anbasad amerikèn, rive nan èpòt la. Ils m'ont jamais reçu, chers amis. De 4 heures du matin à 8 heures du matin, pawòl yo ban nou se n ap tann State Department ouvri, n ap tann biwo yo kòmanse fonksyone. De 8 heures du matin à 2 heures de l'après-midi, m pa menm sonje kisa yo di menm. Pa enpòtan. Yo pa janm kite nou rantre. Donk, depi lanmò papa w, ou pa janm vizite USA? Ou pa janm vin Etazini? Le soir même, le soir même, lè n kite nan aswè, le 7 nan aswè, nan aswè, se Etazini avyon an ateri. Se Orlando, nan èpòt prive Orlando. M panse m t ap jwenn polisye vini, sekirite. Se jis zanmi ki te planifye vòl la pou nou avèk yon kouzen, se tou. Vibe Pou Jovenel di m kèlke zè avan. È a la èske w wè gen moun ki ka ranmase l ni Jovenel ni Martine ni pèsonn. M pral di w sa Jovenel di m kèlke zè avan l mouri. Li di m nèg yo pral tiye m Jacques. M di l wi. Li di nèg yo pral tiye m. Nèg yo ap prepare pou yo tiye m. Nèg yo te bezwen 10 milyon dola, yo gentan gen 15 milyon. E gen nèg kòmsi m ta di w ki vrèman fache paske yo poko met kòb, donk yo pral jwenn plis kòb toujou. Se Jovenel Moïse k ap di m sa. M pa konn sa l di Jovenel. M wè Jovenel ap pale anpil franse la, m wè relasyon a papa l, m pa konnen. Men mwen menm, men sa misye te di m. Li te pale avè w? Avè m, kèlke zè anvan l mouri. Repran pou nou ankò, senatè. Lanmò de Jovenel, anvan l mouri, kèlke zè anvan l mouri, m pa konn sa l te di Jovenel. Paske m wè Jovenel se li, l ap di yon bann bagay, m wè l pa mande m koze. M gade misye, m ap gade misye, misye pa janm di m sa papa m te di w. M pa konn si papa l te di l tou otan ke l te di m. Men papa l di m sa anvan l mouri. Men genlè l, se kounye a l pral aprann sa wi la. Li konnen deja si papa l te konn pale avè l. Epi yo bezwen 10 milyon pou yo te tiye l. 10 milyon goud pou yo tiye l. Yo gentan jwenn 15 milyon e gen moun ki fache. E gen yon bann moun ki fache, k ap plenyen paske yo poko pran kòb nan men yo. Jovenel ki di m sa. E l ban m yon lis de moun. A tout sa, epi Jovenel, e prezidan an te rete konsa, li pa t fè ankenn entèvansyon pou l kont bagay sa a. Selon ou menm. Malgre l te konn sa, li pa t fè ankenn entèvansyon pou l mete sekirite. Se la m ap rive avè w. Ok. Lè m di misye, bon prezidan ou konn sa, ou pa kouri fè Gabriel Fortuné mete tout nèg yo nan lari a la ap di sa pou pèmèt ke pèp la vin o sekou. Misye di m, ah, Jack, m tèlman enpopilè, pèp la tèlman pa konprann mwen, pèp la tèlman pa renmen m, yo p ap fè anyen pou mwen. Yo p ap kwè. Yo p ap kwè, menm si yo kwè, yo p ap fè vre, paske misye jis konnen ke l pou kont li nan batay vre. Misye konnen l pral mouri. Misye konnen l pral mouri. E sa k fè m di w lanmò Jovenel choke tout moun, li pa deranje pèsonn. Misye konnen l pral mouri. M di misye rele pèp la, di l sa, li di m non, pèp la p ap vini. Yo pa renmen m, yo pa konprann sa m ap fè a. E lè misye mouri vre, ou wè l gen sa k ap pase la a. Mesye Ti Claude di w tout est sous contrôle. E 4 ans plus tard, ou wè vre tout est sous contrôle. 4 an aprè, aprè lanmò, 4 an aprè, e pèp la konprann mesaj lan. Konprann. Pèp la konprann. Lè pèp la konprann, mwen k ap rele w m di w ou wè l konprann. Sonje m di w. Kilè? M ap di w. Ki siy, ki siy? M ap di w, m ap di w. Y ap pran lari. No. Se yon pèp m konn byen. Nèg ki konn pèp ayisyen pi byen dans le monde rele Jacques Sauveur. Menm antanke zanmi, kòm jounalis, ou pa ta dwe poze m kesyon sa, monchè. Men ou konnen m p ap reponn tou, e pa sa. Ou pa pè pou CDPJ, CDPJ ta Non, m ap reponn sa ou wè m reponn yo la. Oubyen m ap di yo al gade, tande, SDPJ, SDP CRE. M ap di yo al gade konvèsasyon mwen menm a Jovenel la kèlke zè avan, yo jwenn. Y ap tande vwa misye pèsonèlman k ap di entèl, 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 e pa mwen pou yo vin mande. Y ap tande l, se yo gen jan pou yo pran. Sa ta vle di senatè nan kesyon jijman k ap fèt pou lanmò Jovenel Moïse, gen nèg li non li site la ki pa nan jijman la. Gen Jovenel gen de non Jovenel. Pa bliye ke yo te fè antrènman pou asasina Jovenel deja nan yon lòt dat. Wi, nan Tibwa. Jovenel pou li menm li konprann se te lè sa t ap gen asasina. Men se antrènman nèg yo t ap fè. Se jou match la Jovenel sezi. Paske lè li wè li pèdi kontwòl la tout bon, mwen menm lè m tande misye k ap pale nan jou l pral mouri a, m wè misye se yon moun ki vrèman, kòmsi m ta di w, livre. Misye di m de bagay. Misye di m, vin jwenn mwen Pòtoprens non. Se ou sèl ki ta, si w t avè m la, m ta ka fè de twa kou. M di misye, konnen w ta vle se mwen pou w la. Gen moun avè w. Misye di, monchè, m mande w pou w padone m, piske anpil bagay, si m te tande w. M di, misye prezidan pa konn nan mande padon. Pa fè sa. M fè yon plezantri avè l, m di l, tou razè voye yon ti kòb pou mwen, pou m ka degaje m. E il semblerait ke l voye l, men anvan kòb la rive, li gentan mouri, moun nan pran l. An, li pa t gentan voye kòb? Li di m, li rele yon nèg. Li rele yon nèg pou l fè nèg la ban m ti kòb la. Li pa jwenn nèg la, li di m, pa enkyete w, a 11 è di swa, ou mèt rerele m ankò pou m bay. Lè m rele l a 11 è, m pa ka jwenn li. A 3 è di maten, m tande l mouri. Donk, se yon nèg, si l di w l ap ba w ti kòb, l ap ba w li. Men l pa t gentan site non nèg la. Li pa di m ki nèg. Men gen nèg ki konn fè ban m kòb deja, m ta ka al kay nèg yo. Nèg yo, chak nèg m wè, mwen di, yo di m, non, monchè, misye pa gen tan ban m di a, nou mèt pran. Men misye te voye tou. Misye ta pral fè, m fè yon kòmand de kit alimantè pou FAES. Li voye 25 000 sachè ban mwen. Li te pale avèk direktè FAES la se menm jou li rele nèg la. Men sak yo nan biwo m la. Donk m resevwa sak yo. Sa vle di ke lè sa a, kamyon ki ta pral pote sak yo te deja ap anbake. M resevwa sak yo. Men nèg Nèg yo. Nèg kòb la pa gen tan te Pou nou fini, senatè, apre 4 an, ou panse prezidan Jovenel ap jwenn jistis? Se pa prezidan Jovenel k ap jwenn jistis. Moun ki mouri a, e pa li k jwenn jistis. Pèp ayisyen an ta dwe jwenn jistis pou lanmò prezidan Jovenel. Men se jis lè m rive sa fèt. Jis lè w kisa? Lè m rive devan tribinal la. Paske gon kote, gon lè, gon jou, gon kote. Ou wè kadav Jovenel atè la, ou wè gen moun ki ka ranmase l? Eksplike nou pi klè. Kadav Jovenel atè a la, èske ou wè gen moun ki ka ranmase l? Ni Jovenel, ni Martine, ni pèsonn. Kadav la ret atè a la. E pa nenpòt moun ki ka ranmase sa. E mete yo an defi pou yo ranmase l. Pou senatè, se teyat k ap fèt la, afè kesyon jijman an. M di w, men kadav misye atè a la. Yo pa ka bese pran l. Teknik pou ranmase l la nan men w? Bon, m ap rele misye. M ap rele l. Oh, w ap rele l? Wi. W ap pale kòman la? Èske se yon bagay mistik ki pral fèt oubyen esplike nou klè? Nou brouye. Gen bagay m ta di nou wi. Di nou, di nou, senatè, di nou. Gen bagay m ta di nou. Èske nou konnen? Di nou tou ba. Èske nou konnen ke advèsè nou yo, yo konnen tou? Nou menm n ap pale de mistik a yon ti mouchwa nan men nou, yon bagay, nou konnen nèg yo se gwo mistik mondyal yo ye, entènasyonal.